Jedi, jedi 10 novanm 2022, yon gwo bonswa pou nou tout. E se yon plezi pou nou la jodi an nan dezyèm sòti emisyon Ti Koze Spò sou Radyo Tele Klap 103.5 FM Stereo. Deja se mwen menm Luben Oscar ki nan mikwo a pou sèvi w e PDG nou Le Fils Felix ki nan mizannòd lan e k ap jere teknik lan pou nou tou. Emisyon Ti Koze Spò nou toujou fè rapèl sa pou chak zanmi, pou chak fanatik Radyo Tele Klap. Se yon emisyon ki pase chak mèkredi, jedi, vandredi sou antèn Radyo Tele Klav 103.5 FM Stereo sòti 1 è pou rive 2 zè. Emisyon sa li menm li pase. Nou live sou paj Radyo Tele Klav, nou live sou plizyè lòt platfòm tankou Da Producer, nou live sou paj Tas Kafe, nou live sou anpil, anpil, anpil lòt platfòm nan. N ap salye chak grenn zanmi ki monte, k ap like, kòmante epi pataje. Ou menm ki poko abòne avèk paj Radyo Tele Klav, ou kapab fè sa depi jodi a. Men ou menm ki apèn monte anba live la, ou kapab kòmante, like epi pataje. Jodi an la, nou pral pale e se jodi an tou n ap klotire pakou nou nan klèb, sitou nan emisyon Ti Koze Spò, paske nou konnen jodi an la, se dènye jou ke anpil klèb, sitou nan 5 chanpyona majè ewopeyen yo, gen anpil klèb se jodi an y ap fin jwe. Epi gen de seleksyon la tou ki sòti lis yo, n ap pale de sa. Men avan nou ale sou le plan entènasyonal la, n ap gen pou n pale de seleksyon ayisyèn feminin nan ki sòti lis, nou vle pale de efektif ki pral jwe match de preparasyon pou baraj k ap vini an fevriye 2023 nan kad Koup di Mond bò kote medam yo k ap fèt an 2023. Jan nou di la, sou le plan entènasyonal la, n ap pataje kèlke lis seleksyon ansanm avèk nou. N ap fè analiz otou de kèlke lis e sitou lis seleksyon fransèz lan ki sòti e anpil moun k ap pote kritik yo otou de kantite milye tèren ke mesye sa n ap pale de Didier Deschamps li menm li pran. E lè w gade 6 milye tèren ke Didier Deschamps fè chwa de yo menm, yo pa gen youn ki te la nan Koup di Mond 2018 lan. Sa pou montre w ke tout milye tèren ki te la an 2018 lan, yo absan nan lis seleksyon fransèz lan pou mondyal k ap fèt o Qatar 20 novanm k ap vini la. Lòt enfòmasyon n ap pataje ansanm avèk zanmi e fanmi emisyon Ti Koze Spò, ou menm ki sou 103.5 lan, genyen Sadio Mané la depi yè maten, anpil moun te vin wè ke nouvèl sa ki te sòti apre jounal L'équipe ta pral pibliye ke Sadio Mané fòfè pou Koup di Mond lan, men Bayern Munich li menm ki se klèb mesye sa li potko sòti okenn kominike pou te fè konnen ke Sadio Mané pap jwe mondyal k ap fèt o Qatar, men daprè dènye enfòmasyon la genyen federasyon senegalèz epi Bayern Munich ki fè konnen ke Sadio Mané ap nan mondyal e l ap byen prezan nan lis Lion Teranga yo. N ap pale de Sadio Mané ki se meyè jwè seleksyon Senegal la. Epi n ap pale de 9 antrenè, 9 antrenè ki jwe mondyal deja e k ap nan mondyal sa antanke antrenè ki jwe, gen de antrenè ki chanpyon tankou Didier Deschamps 98 ki te chanpyon ansanm avèk Lafrans, l ap la antanke antrenè depi 2016, 2018, mesye sa li menm li nan ekip Lafrans lan, l ap antrene Lafrans. Ebyen mesye sa k ap avèk Lafrans nan mondyal sa. Genyen Southgate tou ki se anglè a ki ap nan mondyal sa antanke antrenè. N ap raple w se ansyen jwè seleksyon Angletè la. Se pou nou pral pataje kèlke antrenè ki nan mondyal sa e avan sa yo te jwè, yo te jwe mondyal avèk seleksyon yo. N ap pale de antrenè Senegal la tou ki te nan mondyal an 2002 a. Mondyal nou konnen ki te ranpòte pa ekip Brezil lan. Se te dènye mondyal Brezil li menm li te ranpòte. Epi n ap fini avèk nouvèl sou baskètbòl NBA. Se tout sa yo avèk lòt enfòmasyon ke nou pral pataje nan emisyon jodi an. N ap di avèk chak grenn zanmi ki monte anba live lan pou yo kontinye like, pataje epi abòne. Epi ou menm ki sou 103.5 lan, n ap mande w pou kontinye monte volim radyo Tele Klav. N ap mande w pou pa debranche. N ap pran yon kout poz, tounen tounen, n ap vin devlope ansanm pwen ke nou sot anonse pou ou la nan emisyon Ti Koze Spò. Mèsi, mèsi avèk chak grenn moun ki branche emisyon Ti Koze Spò, Radyo Tele Klav 103.5 FM Stereo. Sa fè nou anpil, anpil plezi e nou gen zanmi la ki gentan plase kòmantè pa yo. N ap mande w pou w kontinye like, pataje live Radyo Tele Klav emisyon Ti Koze Spò. Jan nou te di l nan aktyalite a, se lokal, lokal se la sélection haïtienne de football féminine nou konnen ki pral jwe match de preparasyon li demen 11 lan la, match de preparasyon ki pral jwe, ebyen genyen seleksyon ayisyèn feminin nan la ki pral antre nan batay fas a seleksyon pòtigèz lan e deja nou konnen lis lan. N ap salye James Ley ki anba live lan, n ap pale de Matip, Matip ki anba live lan, sa fè nou anpil plezi, n ap mande w pou w pataje live lan. N ap salye Carlos Homme Logique ki felisite nou, mèsi anpil, epi li di ke nou menm Gran Gwav nou bezwen fòme nan chak domèn pou nou kapab rive kote Gran Gwav vize a, epi li di bon travay. Epi n ap salye Wawa Jean Baptiste ki di nou li branche nou depi Ans Wouj, sa fè nou anpil plezi e nou salye chak moun Ans Wouj. Jan nou te di l lan, aktyalite a se la sélection haïtienne de football féminine, ebyen seleksyon ayisyèn nan la ki pral antre nan batay nan kad match de preparasyon pou match de preparasyon pou baraj koup du mond feminen, ebyen baraj sa k ap fèt an fevriye 2023 e nou konnen premye match seleksyon ayisyèn nan nan baraj sa l ap jwe kont ekip Senegal la e si tout fwa Ayiti rive bat Senegal l ap gen chans pou li al jwe yon match se kòmsi yon final li pral ye, li pral ye padon pou seleksyon ayisyèn nan se kont ekip chilyèn nan li pral jwe dènye match si tout fwa li rive pase Senegal nan kad match baraj bò kote medam yo. Efektif pou match de preparasyon sa yo deja konnen yo genyen. Jan nou di lan, antrenè nou ki se Nicolas Delpine ki sòti lis pou match foutbòl sa. Prèske chak plas yo, yo menm yo double. Nou kapab di se sèl plas Melchidael Dumornay atake milye sant ki pa double. Nou konnen jwez sa, defwa yo konn itilize l kòm milye tèren ofansif sant e defwa tou li konn jwe kòm 9 edmi. Se pou m di w ke Melchidael Dumornay ki se meyè, youn nan meyè jwez aktyèl pou seleksyon ayisyèn de foutbòl la, jan nou di l lan, chak plas yo yo menm yo double. Genyen Chodensky Joseph ki gentan o Pòtigal pou e nou n ap raple w jwez sa ki gen premyè konvokasyon li nan seleksyon ayisyèn nan, ebyen atakant ayisyèn nan ki te vrèman pasyante e li t ap travay tou e pou li te reyalize rèv li e se te yon rèv pou Chodensky Joseph k ap jwe nan peyi Larisi nan Zenith Saint-Pétersbourg. N ap raple w li te chanpyon ansanm avèk Zenith Saint-Pétersbourg nan chanpyona ris la, nan chanpyona medam yo, ebyen genyen Chodensky Joseph la ki deja Pòtigal e li pral onore premye konvokasyon li avèk seleksyon ayisyèn de foutbòl la. Men kòman lis sa li menm li ye, kòm gadyen se Larco, Lara Larco epi Gabriel Emilien, se 2 gadyen ki fè pati de lis sa pou match de preparasyon sa. Kòm defansè gen Ketna Louis Bettina Petit Frère, Claire Constant Brianna Montina, Tabitha Joseph Bianca Theresa epi genyen Chelsea Surprise epi Milan Pierre Jérôme, jan nou di lan, Ritney Mathurin nou konnen ki pat fè pati de lis sa e la anpil moun te pote kritik otou de Nicolas Delpine apre li pat chwazi konvoke Ritney Mathurin ki vrèman anfòm sitou avèk klèb li men seleksyonè nou ki se Nicolas Delpine li menm li pat chwazi Ritney Mathurin pou fè pati de seleksyon ayisyèn nan. Kòm milye tèren genyen Jennifer Lemage, Deborah Bien-Aimé, Sherley Jeudi epi Jasmine Vilgrain. Epi genyen Dumornay. An atak nou genyen antrenè nou rele 6 jwez sitou nan atak la avèk Nerelia Mondésir, Isabelle Bernier, Batcheba Louis, Paola Ellis, Roselor Borgila epi Chvedesky Joseph. Ki se youn nan meyè jwez ki genyen sitou nan moman sa pou seleksyon feminin nan, se yon trè bon atakant. N ap pale de Chvenesky Joseph la ki kapab koze anpil pwoblèm avèk Roselor Borgila nan pwent atak seleksyon ayisyèn de foutbòl la, ebyen Ayiti la ki prè pou li jwe 2 match amikal ke li pral jwe nan kad match baraj, nan kad match de preparasyon pou baraj k ap vini an fevriye 2023. N ap raple w baraj sa se pou koup di mond bò kote medam yo k ap fèt Nouvèl Zeland. Nou konnen Ayiti te nan eliminatwa, Ayiti te elimine fas ekip Jamayik lan nan yon match nou toujou raple sa, e se te youn nan move moman pou anpil Ayisyen sitou e avèk seleksyon ayisyèn sa. E nan yon match nou te bezwen yon match nul pou nou kalifye men nou pèdi l fas ekip jamayikèn nan 4 gòl e nou pran 4 gòl nan match sa e nou te tou pa al nan mondyal la dirèk e sa tou ki vin pèmèt nou rive nan baraj e baraj ki ap fèt an fevriye men nan moman sa seleksyon ayisyèn nan an Ewop sitou e Pòtigal l ap prepare match baraj sa yo k ap vini la. Se tout nouvèl ki genyen sou seleksyon ayisyèn de foutbòl la. N ap toujou pale foutbòl lokal ebyen genyen Lafrans la nou konnen pou mondyal sa lis seleksyon fransèz la ki sòti men gen de jwè ki genyen nasyonalite ayisyèn ki nou kapab di ki dorijin ki gen ki dorijin ayisyèn gen de jwè tou ki te espere ke Didier Deschamps li menm li t ap fè apèl ansanm avèk yo pou koup di mond Qatar 2022 sa men lis jwè sa yo ke nou pral site la se de jwè ki pa nan lis pou Didier Deschamps nan pou seleksyon fransèz la, men jwè sa yo èske youn nan kesyon ki ta poze e sitou enfòmasyon sa nou pran sou paj Caleb Dufté Pierre la, mwen menm kesyon n ap poze èske nou pa ta ka èske nou pa ta ka tou fon yon jan e petèt anbasadè nou seleksyonè nou ki se Pierre Jean Jacques epi moun ki nan staff teknik seleksyon ayisyèn nan, èske nou pa ta ka tou pwofite de moman sa nou ta fè apèl avèk jwè sa yo, petèt rejwenn yo, pale ansanm avèk yo, si yo te kapab vin ede seleksyon an menm pou koup di mond 2026 an, yo te kapab ede nou. Epi lè n ap gade nan lis sa ke nou n ap swiv la, se de jwè ki pa gen anpil laj e jwè. Nan 5 jwè sa yo, jwè ki genyen plis laj yo, yo rive avèk 25 an. E pou nou gade apre 4 an ankò, se de jwè k ap genyen 29, 26, e se de jwè k ap gen 28 an. E pou montre w ke jwè sa yo menm yo kapab ede seleksyon ayisyèn nan, si toutfwa nou menm nou fè apèl ansanm avèk yo, si toutfwa nou menm nou rive pale avèk jwè sa yo ki te espere kanmenm jwenn yon plas nan lis Didier Deschamps pou mondyal Qatar 2022 a pou Lafrans, men Didier Deschamps nou konnen ki soti lis lan e pa gen youn nan jwè sa yo. Lafrans, jan nou di lan, ki ale nan mondyal sa san Wilson Isidore, Wilson Isidore ki dorijin ayisyèn, ki genyen 22 zan, Jean Ricner Bellegarde ki genyen 24 an, Jean Kevin Duverne, nou konnen Jean Kevin Duverne, anpil, anpil moun te toujou espere ke mesye sa li menm l ap vin jwe pou seleksyon ayisyèn de foutbòl la, sa ki poko janm fèt. Genyen Jean Kevin Augustin tou, Jean Kevin Augustin ki genyen 25 an, epi gen Hudson Edouard ki genyen 24 an. La sa se lis jwè ki dorijin ayisyèn ke nou te kap tou pwofite de moman sa yo pou nou al pale ansanm avèk yo pou yo vin ranfòse efektif seleksyon ayisyèn nan e travay ansanm pou yon kalifikasyon pou 2026 nan mondyal k ap vini e mondyal sa nou konnen k ap fèt antre 3 peyi nan Amerik di Nò la, Lèzetazini, Kanada epi genyen Meksik tou ki k ap òganize mondyal sa. E la ankò se pral yon vrèman yon posiblite, yon vrèman posiblite, yon fòt posiblite pou seleksyon ayisyèn nan li menm li ta tou pwofite jwe mondyal sa depi apre 1974 nou te jwe koup di mond. Nou raple nou seleksyon ki te genyen Philippe Vorbe, seleksyon ki te gen Manno Sanon ladann, Manno Sanon ki te rive fè gòl fas Itali, match nou te pèdi 3 gòl a 1, men Manno Sanon te fè istwa nan match foutbòl sa malgre defèt seleksyon ayisyèn nan. Manno Sanon ki te bay Dino Zoff gòl, se yon gadyen ki te gen yon kantite tan depi li pat pran gòl, men nan mondyal sa se te Manno Sanon apre pas de Philippe Vorbe ki ta pral fè gòl pou seleksyon ayisyèn sa. N ap raple w se te yon trè trè bon seleksyon ki te chanpyon Konkakaf an 1973 epi ki te tou pèmèt ke n al jwe mondyal 1974 an 70. E se te yon trè bèl jenerasyon tou, se te nan moman deseni 70 lan ki te gen yon trè bèl jenerasyon nan seleksyon ayisyèn de foutbòl la. N ap raple w an 70, mondyal ki te fèt o Meksik ke Brezil ta pral chanpyon, nou te manke tou al nan mondyal sa. Apre 4 an nou rive patisipe nan mondyal 74 an. E pou montre se te yon trè bèl jenerasyon foutbòl bò kote seleksyon ayisyèn nan. Nou te kapab tou pwofite, jan nou di lan, 2026 an, ki te, nou te ka pwofite moman sa pou vin bay dezyèm patisipasyon nou nan koup di mond an. Se depi 1974 nou pa janm konn sa ki rele koup di mond e malgre plizyè tantativ eliminatwa ke nou jwe, nou pa janm gen chans pou nou rive nan wo nivo a pou nou menm gen chans al jwe koup di mond. Ebyen, jan nou di an, nou menm ayisyen, nou menm dirijan foutbòl ayisyen, nou kapab pwofite de moman sa a pou nou rejwenn sitou jwè sa yo dorijin, ki gen dorijin ayisyèn, ki gen orijinalite ayisyèn nan lakay yo. Nou kapab pwofite de moman sa pou nou tcheke ansanm jwè sa yo pou yo ta vin pote bourad avèk seleksyon ayisyèn nan, pou yo ta vin ranfòse efektif lan, jan nou di lan, pou yo ta travay ansanm pou nou kapab jwe mondyal 2000, e mondyal la, n ap pale de mondyal 2026 an, li kapab yon fòt posiblite pou nou menm ayisyen. N ap kite dosye seleksyon ayisyèn nan, nou prale sou le plan entènasyonal, nou konnen dosye an deja, n ap kontinye pale foutbòl, se match ki te genyen yè, e sitou nan kad 14èm jounen nan chanpyona Despay, nan chanpyona Ditali an, te genyen plizyè match ki te jwe yè. Ebyen, n ap vini ansanm rezilta sa yo ki te jwe yè nan kad nouvèl jounen sa, sitou nan 14èm jounen chanpyona Despay la ki se Liga Santander la. Men klèb yo la k ap tou pwofite e fin jwe la. Epi mesye yo menm, jwè ki yo fè apèl avè yo nan seleksyon yo, nou pral konnen kèlke jwè la. Epi mesye sa yo k ap pwofite de pandan wikenn nan la oubyen lendi pou yo gentan rejwenn, lendi o pli ta pou yo gentan rejwenn seleksyon yo menm yo genyen. Nan chanpyona Despay la ki se Liga Santander la, genyen match ki te jwe yè. Almeria bat Getafe 1 gòl a 0. Séville pèdi lakay li 2 gòl a 1 fas ekip Real Sociedad la. Epi genyen ekip Villarreal la ki bat Espanyol de Barcelone 1 gòl a 0. Epi move, move kalvè toujou pou ekip Atletico Madrid la. Ebyen Atletico Madrid de Simeone pèdi 1 gòl a 0 an deplasman lakay ekip Mallorca. Jodi an la ap genyen match k ap jwe nan kad 14èm jounen sa. Match ki deja kòmanse, 30 minit deja jwe nan match foutbòl sa. N ap pale de Celta Vigo ki an deplasman lakay Rayo Vallecano. Ebyen match ki 0-0 nan moman sa. A 2 zè la genyen Real Betis k ap jwe kont ekip Valence la. Epi a 3 zè edmi genyen Real Madrid k ap resevwa Cadiz la. Se pral dènye match mesye Real Madrid yo. Epi apre pou yo rejwenn seleksyon yo. Nou kapab fè yon kout rapèl rapid de klasman chanpyona Despay la apre 14 jounen ki jwe, men kòman sa ye nan klasman sa. Barcelone la ki bat avanyè e ki tou pwofite tou pou li konsolide premyè plas li nan klasman chanpyona Despay la. Barcelone ki bat difisilman avanyè 2 gòl a 1 ekip Osasuna e ki vin gen yon longè davans de 5 pwen pa rapò avèk ekip Real Madrid la. Ebyen Barcelone la se li menm ki an tèt klasman chanpyona avèk 37 pwen. Real Madrid dezyèm 32 pwen. Real Madrid ap jwe jodi an, n ap tann rezilta pou nou konnen èske Real Madrid ap redwi kantite pwen ke Barcelone li menm li gen anplis li nan klasman sa. Twazyèm se Real Sociedad ki genyen 26 pwen. Athletic Bilbao katriyèm avèk 24 pwen. 24 pwen tou pou Real Betis ki senkyèm. Sizyèm se Atletico Madrid apre defèt li ki sizyèm avèk 24 pwen. Osasuna setyèm 23 pwen. Rayo Vallecano li menm k ap jwe nan moman sa, aktyèlman la li uityèm avèk 22 pwen. Nevyèm se Villarreal ki genyen 21 pwen. Dizyèm se Mallorca ki genyen 19 pwen nan klasman chanpyona Despay la. An twazyèm se Séville e an 3 ekip ki pi mal klase yo, padon. Se Séville ki 18èm avèk 11 pwen, Cadiz 19èm 11 pwen, epi gen Elche ki 20èm avèk 4 grenn pwen nan klasman chanpyona espanyòl la. Bitè a se toujou Robert Lewandowski ki genyen 13 gòl, Muriqi ki genyen 8 gòl epi genyen Borja Iglesias ki genyen 8 gòl nan klasman bitè chanpyona espanyòl la. N ap pale de Liga Santander lan. N ap kite dosye chanpyona d'Espagne lan, nou prale kounye a nan chanpyona d'Italie an, chanpyona d'Italie an ki se la Serie A italyèn nan. Te gen match ki te jwe yè nan kad 14èm joune sa. Ebyen, yon 14èm joune ki genyen defèt Atalanta an deplasman lakay Elche 2 gòl a 1. Ekip Sassuolo a fè match nul 1 a 1 avèk Roma de Jose Mourinho. Ekip Fiorentina bat Salernitana 2 gòl a 1. Inter kraze Bologne 6 gòl a 1. Bitè pou ekip Inter la nan kad 14èm joune sa, se Edin Dzeko 27èm minit, Dimarco 36èm, Lautaro Martinez byen klotire dènye match li avan mondyal la, li fè gòl nan 42èm minit, Dimarco ankò fè gòl nan 49èm, Calhanoglu sou penalti 60èm minit, epi gen Gosens ki fè sizyèm gòl la se 76èm minit, 6 gòl a 1. Inter li menm li rive bat ekip Bologne nan, epi Torino bat Sampdoria 2 gòl a 0. Jodi a la genyen match nan kad 14èm jounen nan chanpyona d'Italie an, e nan moman sa genyen ekip Juventus an ki 0-0 fas Hellas Vérone. Nou prèske rive nan mitan match foutbòl sa. Epi gen Lazio li menm a 2 zè 45 ap jwe kont AC Monza nan kad 14èm joune sila. Kòman klasman chanpyona d'Italie an li menm li ye apre 14 joune menm ki jwe? Men kòman sa ye nan klasman an, se ekip Naples la, ekip ki anfòm, youn nan ekip, youn nan meyè ekip ki genyen an Ewop nan moman sa. Se Naples ki an tèt klasman chanpyona sa avèk 38 pwen. Milan, chanpyon an tit lan, li dezyèm avèk 30 pwen, e 27 pwen pou Lazio nan twazyèm plas klasman chanpyona a. Inter katriyèm avèk 27 pwen. Atalanta senkyèm 27 pwen, Juventus nan moman sa li sizyèm avèk 26 pwen, Roma setyèm 26 pwen, Udinese uityèm avèk 24 pwen, Torino nevyèm li menm avèk 20 pwen, epi dizyèm nan se Fiorentina ki genyen 19 pwen. 3 ekip ki pi mal klase yo se Cremonese ki dizuityèm avèk 7 pwen, Hellas Vérone 6 pwen, epi gen Sampdoria ki ventyèm avèk 6 grenn pwen. Klasman bitè a se Osimhen ki gen 8 gòl, Arnautovic 7 gòl, epi gen Lautaro Martinez k ap jwe nan ekip Inter de Milan, li genyen 7 gòl nan klasman chanpyona d'Italie a ki se la Serie A italyèn. N ap kite chanpyona d'Italie a, te genyen Bundesliga ki te gen yon nouvèl joune. Bundesliga a, se te 14èm joune a ki t ap jwe nan Bundesliga a. Men kòman sa te ye nan 14èm joune sa? Gen Bayern Leverkusen an deplasman al bat Cologne 2 gòl a 1. Ekip Leipzig la bat Fribourg 3 gòl a 1. Union Berlin fè 2 a 2 avèk Augsbourg. Eintracht Frankfurt kraze Hoffenheim 4 gòl a 2. Epi gen Schalke 0-4 nan yon viktwa vrèman difisil bat Mainz 3, 1 gòl a 0. Jodi a la, p ap gen match jodi a nan chanpyona Dalmay lan. Ban nou kouri bò kòman klasman an ye nan chanpyona Dalmay lan ki se la Bundesliga. Men kòman sa ye nan klasman chanpyona Dalmay lan apre 14 joune ki jwe, 14 joune ki jwe, genyen ekip Bayern Munich lan ki an tèt avèk 31 pwen. Union Berlin dezyèm 27 pwen. Union Berlin ki te gon bon moman la depi li t ap dirije tèt klasman chanpyona sa. Ebyen Union Berlin la ki vin dezyèm avèk 27 pwen. 27 pwen tou pou Fribourg nan twazyèm plas klasman an. Genyen Eintracht Frankfurt ki gen 26 pwen. Leipzig genyen 25 pwen. Borussia Dortmund sizyèm 25 pwen, setyèm Werder Bremen genyen 21 pwen, uityèm se ekip Augsburg la ki genyen 20 pwen, nevyèm Borussia Mönchengladbach 19 pwen, epi dizyèm se Hoffenheim ki genyen 18 pwen. Hertha Berlin pi mal klase nan chanpyona sa avèk 11 pwen. Epi gen Bochum ki genyen 10 pwen epi Schalke 04 e ki fè resi fè yon viktwa. Sa fè l 9 pwen, li menm li 18èm nan klasman chanpyona Dalmay la. Nkunku ki deja gen 12 gòl nan tèt klasman bitè sa. Genyen Musiala ki genyen Musiala k ap jwe nan Bayern Munich epi genyen Füllkrug ki genyen 10 gòl. Musiala li menm li genyen 9 reyalizasyon nan chanpyona Dalmay la ki se Bundesliga. N ap kite Bundesliga pou nou ale ann Angletè, men se pa pou la Premier League, men ann Angletè se te Capital One Cup lan ki t ap jwe yè. Gen anpil match, sitou gen de sipriz, gen de ekip ki elimine yè nan kad 16èm final nan Capital One Cup la. Men kòman sa te ye? West Ham te ap jwe fas ekip Blackburn Rovers la, ebyen match nul 2 a 2, men nan séans de tir au but se Blackburn ki rive kalifye sou West Ham 10 tir au but kontre 9. Ekip Wolverhampton nan bat Leeds yon gòl a 0. Nottingham Forest kraze bat Tottenham 2 gòl a 0. Newcastle fè match nul la 0-0 avèk Crystal Palace. Se Newcastle ki kalifye 3 a 2 nan séans tir au but. Gen ekip Southampton nan ki fè match nul avèk Sheffield match 1 a 1, epi gen se ekip Southampton nan ki kalifye 5 tir au but a 6 tir au but a 5, e genyen ekip Arsenal la ki pèdi kont Brighton 3 gòl a 1. Ekip Liverpool la fè 0-0 avèk Derby County, men Liverpool kalifye sou nan séans de tir au but 3 a 2, epi Manchester City li menm ki bat ekip Chelsea a 2 gòl a 0 nan kad Capital One Cup lan. Epi jodi an a 3 zè, Manchester United li menm l ap jwe kont Aston Villa. Gen anpil moun ki pa ta swete ke antrenè United la li menm pou li ta jwe avèk Cristiano Ronaldo, paske nou konnen nan moman sa gen de blesi a repetisyon, gen anpil jwè la k ap rate mondyal tankou Marco Reus ki toujou gen gwo difikilte pou li jwe yon konpetisyon majè avèk ekip seleksyon almand lan. Marco Reus ki blese, jan nou di lan, gen de moun la ki pa ta swete ke gen de sipèsta yo pa ta swete yo jwe dènye match yo avèk klèb yo, sitou nan moman sa. Men nou konnen jwè a li menm se peye y ap peye l, e si klèb la li menm l ap jwe, fòk li disponib pou li jwe. Avan nou ale nan seleksyon pou nou al pale sa ki genyen sitou nan seleksyon, pou nou al pataje lis kèlke peyi, kèlke ekip ansanm avèk fanatik yo. Men n ap pran dezyèm poz nou nan emisyon Ti Koze Spò. Tounen tounen n ap vin pale de seleksyon sitou pou mondyal Qatar 2022 a. N ap mande w pa debranche, rete konekte avèk Radyo Tele Enklav. N ap tounen pou nou vin kontinye avèk emisyon Ti Koze Spò. Emisyon Ti Koze Spò e Radyo Tele Enklav 103.5 FM Stereo. N ap di mèsi avèk ou menm ki sou 103.5 lan, ki branche emisyon Ti Koze Spò. Nou salye Fawouchè de Gran Gwav, ki se youn nan sipè branche Radyo Tele Enklav. N ap raple w nimewo a se 34 38 60 96. Ou menm ki bezwen e pataje, ou menm ki ta renmen patisipe nan emisyon, ou kapab rele nou oubyen ekri nou sou 34 38 60 96. Nou konnen nou nan mwa Koup di Mond, nou toujou di sa, e gen de fòt posiblite nan Radyo Tele Enklav pou nou e sitou fè dè emisyon espesyal e retransmisyon match k ap genyen nan Koup di Mond Qatar 2022 k ap kòmanse 20 novanm nan. Ou menm ki ta renmen pote èd pa w, ou menm ki gen biznis ou, ou menm ki gen enstitisyon ou ta renmen pase nan Radyo Tele Enklav, ou kapab ekri sou 34 38 60 96 an, epi ou kapab ekri nou sou nimewo entènasyonal sa ki disponib pou moun k ap pote sipò yo nan Cash App oubyen Zelle. Jan nou wè sa ekri nan entwodiksyon emisyon an, n ap di ou menm ki lòt bò ou kapab pote èd pa w avèk Radyo Tele Enklav e sitou pou Mondyal Qatar 2022 a. Se yon rapèl ke n ap fè avèk chak grenn zanmi ki ta renmen pote èd pa l avèk Radyo Tele Enklav. Jan nou te di l lan, se seleksyon yo la k ap sòti lis yo la, anpil sipriz nan kèlke lis. Gen de lis tou, jan nou toujou di sa, gen de lis mwen menm mwen konnen ke antrenè sa li menm li pral sòti, m kapab bay 15 moun ladan k ap fè pati de lis sa. Egzanp lan klè, tankou lis seleksyon fransèz la ki sòti yè, mwen pa twò etone, men sèlman gen de jwè mwen wè ki pa fè pati de lis sa. Petèt n ap poze tèt nou kesyon, èske se paske antrenè Lafrans lan ki se Didier Deschamps, se yon antrenè ki trè konsèvatè, èske se paske mesye sa li menm li konsa ki fè li pa fè chwa de jwè sa yo, tankou Mendy ki se youn nan meyè lateral defansif ki genyen sou sikwi a, Mendy ki pa nan lis Lafrans la, Dimitri Payet ki pa nan lis sa, gen de lòt bèl jwè ankò ki pa fè pati de lis sa, Nabil Fekir ki pa nan lis seleksyon fransèz sa. Ebyen, jan nou di lan, nan lis seleksyon fransèz la genyen milye tèren yo, milye tèren ki genyen nan lis seleksyon sa, se de jwè ki pa t menm la nan 2018 nan Koup di Mond ke Lafrans li menm li ta pral ranpòte, e sitou sou ekip Kwasi a. Jan nou di la, se konsa sa li menm li ye nan lis seleksyon fransèz. Nou pral pataje lis sa ansanm avèk ou pou nou ba w jwè ke mesye sa li menm li rele. N ap pale de Didier Deschamps. Didier Deschamps ki se youn nan antrenè ki te jwe avèk Lafrans an 1998, ki la an 2022 a la antanke antrenè avèk seleksyon fransèz la. Ebyen, se yon lis anpil moun kritike, sitou milye tèren ki genyen nan lis seleksyon fransèz la. N ap pale de seleksyon ki ap antrene pa Didier Deschamps. Men kòman lis sa li menm li ye apre anpil moun te espere ke gen de jwè pou yo te wè nan lis seleksyon fransèz la, men gen anpil moun etone tou lè lis sa li menm li sòti, lè nou vin wè tankou Mendy, youn nan jwè ki vrèman etone m, se pa rapò avèk Mendy ki pa fè pati de lis seleksyon fransèz la pou Koup di Mond Qatar 2022 a. Lis 25 jwè ke Didier Deschamps li menm li rele pou mondyal sa. Anpil lòt seleksyon li menm se 26 jwè, men li menm li chwazi 25 jwè. 3 gadyen yo se Hugo Lloris, Steve Mandanda epi Alphonse Areola. E la ankò nan lis gadyen yo, youn nan pwoblèm ki genyen se Mike Maignan. Se vrèman, vrèman sa touche anpil moun. Mike Maignan ki se youn nan meyè gadyen fransè nan moman sa, k ap jwe pou Milan AC, ki blese e ki te blese, ki tou rate Koup di Mond sa. E se youn nan rezon ki fè li menm li pa nan lis sa. Kòm defansè se Raphaël Varane, Théo Hernandez epi Théo Hernandez epi genyen Théo Hernandez epi genyen Jules Koundé. Benjamin Pavard, Lucas Hernandez, Ibrahima Konaté. N ap raple w Ibrahima Konaté se defansè Liverpool la. Presnel Kimpembe, William Saliba epi Dayot Upamecano. Gen anpil moun ki te poze kesyon sou Upamecano pa rapò avèk kalite foutbòl ke mesye sa li menm l ap jwe nan ekip Bayern de Munich lan. Gen anpil moun ki te mete l an kesyon èske l ap nan lis Didier Deschamps, e la nou wè nan 9 defansè ke Didier Deschamps fè chwa de yo, gen Upamecano ki ladan l. 2 frè yo la, Théo Hernandez e Lucas Hernandez. E gen Benjamin Pavard ki te la an 2018, e Raphaël Varane ki se youn nan pi ansyen nan seleksyon fransèz sa ki te la an 2018. Se pou m di w se 9 defansè ke mesye sa li menm li rele. Milye tèren, se 6 milye tèren e se la pwoblèm nan li menm li ye pa rapò avèk jwè ke mesye sa li menm li fè chwa de yo pou milye tèren e seleksyon fransèz la. Se Aurélien Tchouaméni, Matteo Guendouzi, Eduardo Camavinga k ap jwe nan Real Madrid, Youssouf Fofana, Adrien Rabiot epi gen Jordan Veretout. N ap gade la, 6 jwè sa yo pa gen youn ki te nan jwè milye tèren ki te jwe Koup di Mond 2018 la ki te chanpyon, pa gen youn ki fè pati de lis seleksyon fransèz la. Tankou genyen Matuidi ki te la an 2018, Pogba ki blese, ki rate mondyal, Kanté, genyen anpil lòt bèl milye tèren, Dimitri Payet, ki gen de jwè la, yo menm yo pa fè pati de lis sa kòm milye tèren. Se yon milye tèren ki vrèman sèch, jan nou di an, ki fèb an entansite, ki kapab koze anpil pwoblèm sitou. Yo kapab, gen de ekip ki kapab koze anpil pwoblèm an entansite fas ekip Lafrans lan, sitou avèk kalite milye tèren ke li menm li gen. Nou konnen Didier Deschamps se yon antrenè ki gen yon sistèm de jeu, sitou li konn jwe a 3 defans ki kouvri milye tèren yo. Èske se a menm sistèm 3 defans sa? Nou kapab bay yon 11 pa egzanp. Li ka jwe a Hugo Lloris nan kan, an defans Lucas Hernandez, Varane epi Konaté oubyen tou Jules Koundé. Epi li kapab jwe avèk Théo Hernandez kòm piston goch, epi piston dwa li kapab Coman ou Ousmane Dembélé. Anndan tèren an li kapab Tchouaméni avèk Tchouaméni epi Camavinga oubyen Tchouaméni avèk Matteo Guendouzi, epi an atak genyen Griezmann epi Griezmann, Dembélé avèk Griezmann, Dembélé epi Kylian Mbappé. Jan nou te di lan, se konsa 11 Lafrans lan li menm li kapab ye, se yon 11 pwobab ke nou bay. Se pa sa nou di ke Didier Deschamps li menm l ap jwe. Atakan se Kylian Mbappé, Olivier Giroud, Karim Benzema, Ousmane Dembélé, Christophe Nkunku k ap jwe yon trè bèl sezon avèk Leipzig, Antoine Griezmann ki p ap jwe byen avèk Atlético Madrid, Atlético Madrid la ki p ap konpòte l byen nan chanpyona Despay lan, epi genyen Kingsley Coman ki nan lis, se lis 25 jwè sa ke seleksyon fransèz la li menm li sòti apre nou konnen genyen Didier Deschamps k ap antrene seleksyon sila. Avan nou kite ale nan yon lòt lis, n ap salye genyen Neymar ki di nou li branche emisyon depi Pon Kako. Mugabe se Neymar, coach ekip Pon Kako a. M ap tande w depi Pon Kako, bon travay zanmi m. Sa fè nou anpil plezi frè m, mèsi anpil. E nou salye chak grenn moun Pon Kako, e nou konnen Pon Kako ki tou pre Petit Paradis, e petèt gen de moun la ki pa konn zòn sa, men nou salye chak grenn moun ki Pon Kako, e espesyalman zanmi nou Neymar ki branche emisyon an depi Pon Kako. N ap kontinye avèk lis seleksyon yo. Genyen Almay la ki sòti lis li, epi n ap pran lis seleksyon Kwowasi an, Kwowasi la ki sòti lis li, Kwowasi nou konnen k ap mennen pa Luka Modric, Luka Modric la ki pral jwe dènye koup di mond li a 37 an, 37 an Luka Modric pral jwe dènye koup di mond li. Ebyen, seleksyonè a li fè apèl avèk 3 gadyen sa yo ki se Dominik Livakovic, Ivica Ivusic epi gen Ivo Grbic ki se 3 gadyen sa yo. Kòm defansè se Domagoj Vida, Dejan Lovren, Borna Barisic, Josip Juranovic, Josko Gvardiol, Borna Sosa, Stanisic, Martin Erlic, Josip Sutalo. Kòm milye tèren Luka Modric, Mateo Kovacic, Marcelo Brozovic, Mario Pasalic, Nikola Vlasic, Lovro Majer, genyen Kristian Jakic epi Luka Sucic, epi an atak se Ivan Perisic, Andrija Kramaric, Bruno Petkovic, Mislav Orsic, Budimir epi Livaja. E n ap pale w seleksyonè ki se Zlatko Dalic, e se lis sa ke seleksyonè Kwowasi a li menm li mete deyò pou mondyal sila. N ap raple w Kwowasi ki te fè final an 2018 avèk Lafrans, final ke yo te pèdi 4 gwo gòl a 2, e se te mesye sa ki se Modric ki te fini meyè jwè koup di mond, dènye edisyon koup di mond ki te fèt an 2018 la. Genyen ekip Dànmak la, se yon ekip ke mwen pral vrèman siveye, se ekip pa m ki se Dànmak la ki sòti lis li, e lis Dànmak la ki ofisyèl avèk Michael Aebischer ki kòm Manuel Akanji, Koumer, Elvedi, Embolo, genyen Edmilson Fernandes, se de jwè, non, se la Suisse, pardon, se la Suisse, se lis la Suisse an. Genyen Fabian Frey, Frieler, genyen Xhaka, genyen Gregor Kobel, Kouhin, genyen Okafor, Omlin, genyen Ryder, Rodriguez, Schär, Seferovic, genyen Xherdan Shaqiri, genyen Yann Sommer, genyen Giovanni Sor, Renato Steffen, Ruben Vargas, Widmer, Xhaka, epi Zakaria, se lis seleksyon la Suisse, se lis sa ke la Suisse li menm li mete deyò. N ap kontinye avèk lis ki sòti yo. Nou potko konnen lis seleksyon Ajantin nan, lis seleksyon k ap antrene pa Scaloni. Li jwe, li pran Martinez, Rulli epi Armani. Se 3 gadyen sa yo ki fè pati de lis sa. Kòm defansè se yo Molina, Montiel, Foyth, genyen Cristian Romero, Nicolas Otamendi, Martinez, Pezzella, Tagliafico, Acuña. Milye tèren se Rodrigo De Paul, Lo Celso nou konnen ki blese, ki pa fè pati de lis, ki pap nan mondyal sa. Rodriguez, Fernandez, Papu Gomez, Palacios, e genyen Enzo Perez, Enzo Fernandez oubyen Papu Gomez, se jwè sa yo petèt Scaloni kapab itilize nan plas Lo Celso a. Atakan se Lionel Andrés Messi, Lautaro Martinez, Di Maria, Dybala, Alvarez, Gonzalez, Correa, De Angel, Joaquim Correa epi Angel Correa. Se konsa lis Argentine nan li menm li repati pou Koup du Mond Qatar 2022 a. Ebyen genyen lis Sénégal lan ki ta dwe sòti la, lis sa ki kapab genyen, e mesye sa n ap pale de Sadio Mané ki kapab fè pati de lis Sénégal la. A dènye enfo ke nou jwenn la, genyen Sadio Mané ki genyen fòt posibilite pou li fè pati de lis seleksyon senegalèz pou mondyal Qatar 2022 a. Men kòman nimewo jwè yo menm y ap ye nan lis Brezil lan, de 1 jiska 26èm nan. Nimewo 1 se Alisson, nimewo 2 a se Danilo, nimewo 3 Thiago Silva, Marquinhos nimewo 4, Casemiro nimewo 5, Alex Sandro nimewo 6, nimewo 7 Paqueta, 8 Fred, Richarlison nimewo 9, Neymar nimewo 10, epi gen Raphinha ki se nimewo 11. Gen de moun la ki menm di Brezil kapab jwe de 1 jiska 11. E jan nou ba li a, li kapab posiblite se 11 ekip Brezil la. Weverton nan nimewo 12, gadyen, genyen Dani Alves nimewo 13, Eder Militao nimewo 14, Fabinho nimewo 15, Alex Telles nimewo 16, gen Guimaraes nimewo 17, Gabriel Jesus nimewo 18, Antony nimewo 19, Vinicius nimewo 20, Rodrygo 21, Ribeiro 22, Ederson 23, Bremer 24, 25 se Pedro, epi genyen Martinelli 26. Se konsa nimewo jwè Brezil yo y ap ye pou Koup du Mond sila. N ap pale de seleksyon brezilyèn. Avan nou ale nan yon lòt lis, men genyen Almay ki sòti lis li an, lis an n ap pale de seleksyon almand lan ki mete lis li deyò, seleksyon almand k ap antrene pa ansyen antrenè ekip Bayern Munich lan, n ap pale de Hans Dieter Flick. Ebyen Hans Dieter Flick ki mete lis li deyò, ebyen Almay la ki pa rele Hummels, Hummels tou ki vrèman desi de antrenè ki pa fè apèl ansanm avèk li. Men kòman lis Almay lan li menm li ye. 3 gadyen yo se Manuel Neuer, Marc-André Ter Stegen epi genyen Kevin Trapp. Kòm defansè se Armel Bella-Kotchap, Matthias Ginter, Christian Gunter, Thilo Kehrer, Lukas Klostermann, David Raum, Antonio Rudiger, Nico Schlotterbeck, Niklas Soule, Karim Adeyemi, Julian Brandt, Nicolas Füllkrug ki se youn nan meyè bitè chanpyona Dalmay lan, Serge Gnabry, Leon Goretzka, Mario Götze, Mario Götze ki de retou nan seleksyon almand lan, n ap raple w se te mesye sa ki te fè gòl fas ekip Ajantin nan nan koup di mond 2014 la, koup di mond nan final koup di mond 2014 la, sa ki te fè mal anpil avèk fanatik Ajantin yo. Epi genyen Ilkay Gundogan, Kai Havertz, Jonas Hofmann, Joshua Kimmich, Youssoufa Moukoko, Jamal Musiala, Thomas Müller epi Leroy Sané. Sa se lis seleksyon almand lan, n ap pale de Nationalmannschaft la, seleksyon almand. Anba live la nou genyen lòt zanmi ki kòmante, genyen plizyè lòt kòmantè de kèlke zanmi la. Bon, nou pran yo avan nou fini. N ap di, n ap salye Rony Destiny ki anba live la, ki deja di nou bon bagay. Sa fè nou anpil plezi. Genyen kouzen mwen pam, kouzen pam ki se Lima Frantz Gidler ki anba live la, ki di nou branche depi Difò. Nou salye tout moun Difò e sa fè nou anpil plezi. E li te poze nou yon kesyon tou, èske seleksyon maskilen an li menm, seleksyon maskilin nan li sòti lis li pou 2 match amiko yo? Li poko, n ap pale de antrenè Pierre Jacques poko gon lis definitif pou match foutbòl sa. N ap tann pou nou wè ki chwa de ki jwè ke Pierre Jacques li menm l ap rive fè. Nou rive nan fen emisyon Ti Koze Spò, ba nou kouri bay dènye enfòmasyon sa, sitou des antrenè ki fè pati de Koup du Mond Qatar 2022 a, se de antrenè ki te konn jwe avan sa pou seleksyon yo, men yo la nan Koup du Mond la. Men gen lis Pòtigal la tou ki sòti, n ap kouri petèt pataje lis Pòtigal la avèk sitou fanatik emisyon Ti Koze Spò. Pòtigal la, nou konnen ki genyen ladann Cristiano Ronaldo, ebyen Cristiano Ronaldo la ki pral wè si li kapab dispite dènye match Koup du Mond li la. Ebyen lis Pòtigal la se Diogo Costa kòm gadyen, Rui Patricio epi Anthony Lopes. Defansè Ruben Dias, Joao Cancelo, nou prale vrèman rapid, Nuno Mendes, Diogo Dalot, Guerreiro, Pepe, Antonio Silva. Kòm milye tèren e atakan, se Bruno Fernandes, Cristiano Ronaldo, Bernardo Silva, Rafael Leao, Joao Felix, Matheus Nunes, Ruben Neves, Vitinha, Danilo Pereira k ap jwe nan ekip Paris Saint-Germain, Joao Palhinha, Gonçalo Guedes, Renato Sanches, Otavio, Ricardo Horta, Gonçalo Ramos, Joao Mario, se ansanm jwè sa yo ke antrenè a ki se antrenè Pòtigal la li menm li mete deyò pou koup du mond Qatar 2022 an. Jan nou te di an, gen yon lis de antrenè ki te jwe koup du mond e ki fè pati de seleksyon yo nan moman sa. N ap pale de kèlke antrenè ki fè pati de seleksyon yo, sitou nan moman sa, tankou Didier Deschamps, ki te chanpyon an 1998 avèk Lafrans e ki la antanke antrenè. Gen antrenè Senegal la tou ki te la an 2002 avèk Senegal antanke jwè e ki fè pati de seleksyon sila antanke antrenè. Gen anpil, anpil, anpil antrenè. Ebyen, nou rive nan moman pou nou mete fen avèk emisyon Ti Koze Spò. Mèsi avèk chak grenn moun ki te branche emisyon Ti Koze Spò. Sa te fè nou anpil plezi paske ou menm ou te branche emisyon Ti Koze Spò. Nou kapab ale rapid, jan nou te di, jan nou te pwomèt avèk fanatik yo. Kèlke antrenè ki te jwe mondyal e ki la kòm antrenè. Gen Paulo Bento ki te la pou Kore di, ki la pou Kore di Sid. Ebyen, se te seleksyonè Kore di Sid e ki la antanke jwè e ki te antrenè antre 2010 e 2014, 2010 li te la antanke jwè e 2014 e li la nan moman sa e li te menm avèk Portugal nan mondyal 2014 la, li te la kòm antrenè. Ebyen se mesye sa ki avèk Kore di Sid nan mondyal 2022 a la. Genyen Greg ki se youn nan ra antrenè tou ki jwe yon koup di mond e ki la tou antanke antrenè nan lis sa, e lis ki vrèman echape nou la, e nou pral kouri bay lis sa. Genyen, jan nou di an, genyen Greg ki fè pati de lis sila. N ap pale de Greg Berhalter pou Etazini. Se seleksyonè Etazini ki patisipe nan Koup di Mond 2002 a ki te òganize pa Japon e Kore di Sid. Gen Aliou Cissé, antrenè Senegal la ki te jwe pou Lyon Teranga yo ki te patisipe nan Mondyal 2002 an, ki te fèt o Kore di Sid e Japon. Didier Deschamps, jan nou di lan, ki te chanpyon avèk Lafrans 98 ki la antanke antrenè. Luis Enrique, ki se seleksyonè Royal ki te patisipe nan 3 koup di mond, Ozetazini an 1994, an Frans 98 epi an 2002 avèk ekip Espay la. Aktyèlman, li se antrenè. Lionel Scaloni, ki te la kòm seleksyonè ki te patisipe nan koup di mond 2006 an Almay avèk Ajantin. Gen Rigobert Song, ki se yon Kamewounè, se seleksyonè Kamewoun nan ki te patisipe nan 4 edisyon koup di mond, Ozetazini an 1994, an Frans 98, an 2002 o Japon e Kore di Sid, e an Afrik di Sid an 2010. 4 koup di mond ke li jwe e li se youn nan pli jèn jwè ki patisipe nan mondyal lè sa. Premye koup di mond li, li te jwe l avèk 18 an. Gareth Southgate ki se anglè ki te patisipe nan mondyal 1998 avèk Angletè. Dragan Stojkovic ki se yon sèb ki te patisipe nan koup di mond an Itali an 1990 e an 1998 an Frans avèk Yougoslavie. Mesye sa li menm aktyèlman la ki antrenè. Se sou pwen sa ke nou mete fen avèk emisyon Ti Koze Spò. Mèsi avèk chak grenn zanmi ki te branche, ou menm ki te anba live la, ki te like, kòmante, pataje live la, sa te fè nou anpil, anpil plezi. Nou ba w randevou, se pral pou demen pou yon lòt emisyon Ti Koze Spò. Men, se la pou nou menm, nou fini pou jodi an, men ou menm ki te sou 103.5 lan, n ap mande w pa debranche, rete konekte Radyo Teleklav pou swit pwogramasyon radyo a.